M wè w wi. Ou! Ou te di w t ap renmen avè m jodi a. Ou menm k ap pale menm ou bezwen fanm. A tèt melon w lan. E si m t on melon? Ou t ap souse grenn mwen? Kisa? Grenn ki anndan melon yo. Gen chans. Oh, cheri, kot atis la pral a malèt sa la? Li pral sa l pral Chili. Epi pa fout rele m cheri m pa avè w. I'd like to request our bus start the landing in about 1 minute. Thank you. Bon, e vwala, m panse definitivman atis Punch ki pwouve grandman ke l gen anpil talan. Donk, pandan l ap kontinye travay, paske jisteman, m panse ke la ou nan faz pwomosyon e moun yo kòmanse konnen w. Men fò n di se pa premye moun ki ap fè hit sou rezo sosyo yo. E nou raple nou gen Sedjo, Sedjo ki bay blag tou, gen Chichi nan yon premye tan ki te konn ap bay blag sou rezo sosyo. Men nèg yo vrèman jodi a la, nèg yo jodi a la. Bon, gen mesye yo tou ki pastè a ki gen mesye ki fè jounal yo. Gen Chelo Chelo, gen Success Junior, Ti Dezòd, gen plizyè lòt, gen plizyè lòt. Donk sa vle di n ap dakò tou konpetisyon an de tay tou, mesye yo gen talan tou. Sa vle di li enpòtan. Wi, byen si, paske mwen menm, mwen menm, m pa ka kache sa, m se yon fan, m te yon fan, jiska prezan m se fan tout moun sa yo, ok, m pa ka kache di m fan Ti Dezòd, m fan Sexy, m fan Bicha, Jesifra, m fan yo, èske w konprann? Se youn nan rezon ki fè ou vin wè gen yon pakèt atis kounya, but yo pa konsidere tèt yo kòm fan, yo tout moun vle atis nèt. Yo pa bay atis yo pase vreman, yo vin antre nan tout bagay yo nèt, yo vin pa bay atis yo kredi yo. Psst, poz. Ann gad youn djaz. Machann dlo! Machann dlo! Li pa konn non li. Sa w genyen mesye? Konbyen bokit dlo a? 15 goud. Ou bay pou 1 dola? 1 dola? E sa k fè tèt ou tankou pili 1000 dola a? E yon tòs ou fè ladann? 1 dola ou wè sa vann? Se 1 dola, e pa mwen fè l a tout zòrye w nan dyòl ou. A m di w. Sa w bezwen an di m li pou m ka ale. Zanmi m silvouplè, m gon pisin m ap plenn dèyè a degaje w. M ap ba w kòb, fè sa w ap fè a, ban mwen l pa bokit. M pa konn sa w ap fè. Al bay papa w plenn. Figi misye, ou pa met yon robinè nan tèt ou a tèt chato do la. Misye pa epanye w tou. Misye pa epanye w. Non, nou konn Biyiti deja. Nou konn Biyiti deja, so misye se yon nèg ki pa jwe nan Biyiti pa epanye w. Ou pa panse fè yon ti bagay a pastè Blaze? E nou gen plizyè ansanm avèk plizyè atis. Ou gen a pastè? Nou pale de sa deja, but nou poko filme. Piga l di sa l te di Carel la. Li nan zòn nan. Non, e sa pa, sa, se pa, m pa di sa pral deranje m non, men si se nan fason pa l li twouve l funny, so, I don't care. Non men èske pastè Blaze rive sou ou kanmenm? Non men se, m son fan pastè Blaze. Ok. M gen yon pakèt moun ki fè m ri, se sa k m pa vle. Pastè Blaze menm kanpe l fè m ri wi. Sa vle di pou mwen pastè Blaze pa bezwen di anyen non depi l kanpe. Non men sa k vin pase, se depi yon moun gen dwa renmen yon atis oubyen l pa renmen yon lòt, ki ap fè komedi, akoz de sa tout sa lòt la fè a pa bon. Se youn nan rezon ki ap kraze ar ayisyèn nan. Ou konprann? Yo toujou di a bon m renmen sa, m pa renmen sa, sa tout sa fè, sa fè m pa bon, se toujou yon pwoblèm de youn a lòt. Ok, non, n ap kontinye, n ap kontinye, paske n te di nan kòmansman emisyon an, atis Punch gen anpil reyalizasyon avèk kolaborasyon e atis ke li travay avè yo, donk nou pral anchene a yon lòt. Men avan w ale, prepare w, prepare w pou yon enpwovizasyon. Se pa youn ou fè deja. Prepare w pou yon, bon, li pa enpwovizasyon ankò, m gentan di l. E, bon, de tout fason, prepare yon bagay pou nou avan w ale. Ann al gade youn nan sa w fè deja yo, donk n ap tounen. M te pale w, Ou pa ka fè m sa. Pa, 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 pa fè m sa. Pa fè m sa. Yo Punch, sa k ap fèt la menm? Ou poze baz. M poze. M ap rele w. Yo, m tande w ap travay nan konpayi telefòn. Kisa w fè menm, Punch? Konn wè. Lè w rele, li di, vous avez accédé à la messagerie vocale. Enben se sa w fè? Se sa w fè atis? E pa mwen menm. Kisa w fè? Di m, di m kisa w fè atis? Ou konnen tous les services tout okipe a. Se sa w fè, pa vre? E pa mwen menm non. Kisa w fè menm atis? Kisa w fè baz? Èske w tande lè fè, lè fè tou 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 tou. An, se sa w fè? Wi. Sa e menm menm. E menm menm. Misye a funny. Wè, se bon efè, sa vle di misye menm nòmal. Pa gen mwayen pou n ta anrejistre misye ban mwen ri a kòm sonri, mete l avèk Ivy Demen. Se pa yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm sa menm. Wi. Misye a funny wi. Atis Punch, Atis Punch, bon la vrèman se okazyon pou fè fanatik yo plezi, fanatik Matmag yo ki ap gade w la, pou pa yon bagay. Paske moun yo ap eseye fè dekantasyon ant ou menm ki lan Matmag la, avèk alafwa ekspresyon vizaj ou, natirèl ou, e lè vrèman ou ap pote ti plezi pou yo. Èske ou pa pèdi nan pèsonaj la pafwa, non? Depi m pral fè yon videyo a depi kamera sou mwen m transfòme nòmal. Non, Se kòmsi m vin nan yon lòt moun. Lè w pa nan, bon, kòm gen plizyè kamera la, JW ou al ka bay li. Men lè w gen dwa lakay ou oubyen ou a mennaj ou, èske lòt la pa monte tou kareman? Non, se, m pa kwè non. M pa konn si petèt yo ka wè sa, paske se pa mwen k ap gad tèt mwen. Ou wè sa nan mwen la nan moman? Non, m pa konnen. Wi, atis Punch, fè moun yo ri non. Deja se vandredi. Fè m ri plis ke jan m ap ri a. Oh, atravè videyo, kòman m pral fè moun yo ri konsa ankò? Non, men ou konn stand up, sa vle di gen enpwovizasyon. On bèl blag tou, on bèl blag, m pa konnen. Oh Jezi! Men la avèk tout ekspresyon ke sa ta ka nesesite pou fè moun yo ri. Sa yon pyèj wi. Kyèt. Monchè, wi. Bon, se te yon kamyonèt, ok, yon patnè monte nan kamyonèt epi l ap pale polisye mal. Misye ap pale polisye mal, pale polisye mal, pale polisye mal, se jis yon blag, ok, m pa al bèg ladann. Epi, men misye pa konn si gen polisye, ok, nan kamyonèt la. Misye ap di a polisye yo dis, polisye yo dat, misye ap pale mal, mwen m pa nan polisye, bagay. Epi, yon misye nan kamyonèt la k rale yon menòt, li mete sou jenou l, epi l ap frape menòt la. Misye pa janm wè sa. Misye ap frape, misye frape, mwen m pa nan polisye, polisye dis, polisye dat. Patnè ap frape, li wè misye poko janm wè. Kounye a l rale zam ni kounye a, avèk tout menòt la, l ap frape l sou jenou l konsa. Misye ap pale polisye. Lè je misye al tonbe nan je patnè a, li wè zam nan avèk tout menòt la, li di, hum. M ap mande tout moun nan kamyonèt la priye mwen paske depi maten m ap pale fatra. Ah bon. Priye pou li. Bon lapriyè k ap sove l. Wi, depi maten l ap pale fatra. Non, non. Ki pwojè w gen pou ane 2017 la? Pwojè w pou ane 2017 la? Pwojè m yo anpil. E non sèlman se fè moun ri pote de mesaj epi m vle gon avèk de èd tou. Kèt nou genlè pap sispann ri non. Avèk de, hein? Fon ti bege? Ou mèt ale, ou mèt ale. Avèk de, avan m ale m ap ba w ti bagay. Avèk de èd m bezwen, m vle kòmsi ouvri yon bagay pou m ede timoun nan lari yo. E m tèlman bezwen, lè m di nou bezwen èd la, m tèlman vle fè de bagay kòmsi ekstrawòdinè, paske m wè peyi a bezwen lopital, peyi a bezwen plis kòmsi sekirite. Bon, tèt la gen twòp bagay ladann, ann pouswiv de preferans paske si m kòmanse di n bagay la, m pap dakò pou kamera pa sou mwen e fò m te di tout bagay. So, ann kontinye. Èske e pa majistra ou bezwen ye tou, atis Pa bay politik ou ap jere sou mwen la. Non, ki pa grav, ki pa grav, paske fò jèn yo enplike tou. Fò jèn yo enplike, Yves bò kote pa l ap travay. M poko bezwen. Donk fò jèn yo enplike. Donk li enpòtan. Lòt semèn nan lè w bezwen antre Gonayiv, se JW pou jwenn. Non, m tèlman renmen nonm, m ta renmen tout moun di yo ta renmen atis Punch ke m ta di m ta renmen yon lòt bagay. Menm si, être un magistrat se pa yon move bagay, ou konprann? But, m tèlman vle yon egzanp pou tout moun. Paske, bon, se pa konsa m rete m di m pa gen piercing, m pa gen tatouaj, m pa bwè, m pa fimen. e enspirasyon yo vin de Dieu, ok, se youn nan rezon ki ka fè m met souri nan vizaj tout moun. Ok. Anvan w ale Atis Punch, kijan w jere popilarite a bò kote medam yo? E bon, lè yo wè m, lè yo wè m yo kontan, yo bo m, m siyen pou yo, yo vole sou mwen, etsetera. Menm jan avèk tout atis. Ok. Bon, se enteresan, se avèk imilite, sajès. Bay Jean Marie renmen, Jean Marie pa t pran bon metye a vre mesye. Li twò ta pou ta fè Jean Marie, paske bagay sa yo natirèlman Jean Marie renmen yo. Donk si l jwenn koulwa, ou menm tou JW w ap ri, si yo jwenn koulwa k ap fè yo jwenn sa pi fasil. Y ap vin komedyen sou nou la. E pa ou menm non, JW. Ah, ok, antouka. Mèsi Atis Punch. Cassy ap rantre nan yon lòt wout la ke vrèman li pa oblije rantre. Mwen, non, m santi sa. E l ap rantre sou yon vye wout. Mèsi Atis Punch, e la n ap tann ou. Bon, Matin Magazine ou konnen deja se lakay ou. Anvan n ale JW, kijan moun yo kapab kontakte w toutfwa yon moun ap gade emisyon an la, li gen antrepriz, li gen kèlkeswa sa l gen k ba l lajan, l ta renmen sponsorize w? E m pa ka ba, nimewo sa se li m itilize pou anpil moun. Alò m pa ka pran moun ankò sou li. E tèlman dèfwa gen moun ap rele a nenpòt lè. E, bon. Non, m ap pale de pou sponsò. Men se pou yon sponsò, yo ka toujou ekri m paske gen plizyè sponsò ki ekri m sou Atis Punch, sou Instagram, Facebook, Twitter. Se ATYS PANCH. Facebook, Instagram, Twitter. Atis Punch. ATYS PANCH. Antouka, mèsi enfiniman, Atis Punch, e la n ap kite moun yo avèk. Bon, avan m ale, m ap salye manman m, m ap di manman m renmen w anpil, Christelle, I love you so much, tout fanatik yo nèt. Pa neglije share e al lekòl, pa bliye sa, kwè nan God la, priye, e pa jete fatra nan lari, e respekte fanm, sispann bat fanm, okontrè 14 fevriye pral antre la, medam bay mesye chokola, jere sa, se trè enpòtan. Bay love, m renmen nou anpil, ke God la beni nou tout. E e e ou menm, e bout mamit wap choute nan lari an, kote w te ye? E pa dat toto, e e e e pa dat toto ap tann ou lakay la non. Toto gentan fin manje. Fè vit, fè vit. Kote w te ye? Kote m te ye? Ou pa konnen lè manje a fò la? E, e sou entènèt la m te ye, entènèt la tonbe, m sot tonbe sou bòyèt la wi. Se nèt la k fè w tonbe? Wi, se sou nèt la wi. Èske w te wè fim sa deja? Ki fim? Kote aktè a kenbe lòt nèg la. Non, m pa. Epi l antre avè l anndan an. Non, m pa kwè. Epi l frape l nan mi an. Baw! Epi li ale de men l dèyè a. Ou poko wè fim sa deja? M poko wè ki fim. Li mare l a yon kòd. Ou poko wè l? M pa wè ki fim non. Manti! M pral di w. Epi li rale yon fèt kach. Ou genlè pral bat mwen. Ah, fò w te wè fim lan. Ha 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 hay!